Anpil nan nou di nou renmen Ayiti, pa vre? Tout sa se yon kesyon aloral, men nou pa janm pwouve sa. E nou menm kanpe nou fè de gwoupman atis, alò se pa tout atis, m wè ke nou met tèt nou ansanm nou di fòk kanaval la fèt. Paske kanaval la fè pati de kilti ayisyèn, fòk li fèt, nou pa ka rate kanaval la. Men, e pèp la li menm? Nou p ap ba l priyorite pa l la? Paske l ap pase mizè, l nan chomaj, li pa ka manje, li pa ka voye pitit li lekòl, li pa ka fè yon ti komès, lajan ameriken an ap moute byen wo. Men nou menm, sa nou di pou sa, pou pèp la li menm k ap soufri a? Nou di kanaval mennen touris, m ka konprann, anpil kòb debloke pou nou fè kanaval, men kòb sa nou fin antre a, kisa nou fè, ki lopital nou bati aprè, e ki lekòl nou bati, ki bagay nou gen kòm nouvote pou ede pèp la ki pou pran swen pèp la? Anpil nan nou se enterè nou ap defann, se pa enterè kiltirèl. Paske si nou t ap defann enterè kiltirèl, m rete kwè yo pa t ap vòlè nèg mawon sou nou menm. Lè yo t ap vòlè nèg mawon, se nan figi nou la a, anpil nèg sa yo, odasye sa yo ki chita sou tab la, k ap di y ap defann Ayiti, dis dat, paske kilti ayisyèn nan fò yo mete l an priyorite. Paske si nou t ap bay priyorite, yo pa t ap vòlè nèg mawon nan figi nou la. E nou te konnen lè yo t ap vòlè nèg mawon. E si nou t ap bay priyorite, yo pa t ap pran madan kolo sou nou la. Pase nou wè nou pa gen madan kolo ankò. Nou wè nèg mawon yo mete a se yon mas labou l ye, yo retire sa nou te genyen, meto presye a k te genyen yo vòlè l, e nou menm nou te konnen. E n ap gade teyat nasyonal, si nou t ap bay priyorite avèk kilti nou, m rete kwè menm atis sa yo pou lajan m konnen nou fè aletranje. E youn nan bagay tou n ap gade, anpil nèg sa yo k chita sou tab la la ou wè k ap dyaloge a la ki vle pou yo di y ap sipòte kilti ayisyèn nan, anpil nan nèg sa yo entènasyonal, Boukman Eksperyans se yon djaz entènasyonal li ye. But m rete kwè si nou t ap mete tèt ansanm antanke gwoupman atis sa yo, jan nou te chita la pou nou fè demagoji sa la, m rete kwè si se bagay serye nou t ap regle, nou t ap gentan gen yon stad pou nou fè yon stadium, pou nou fè gwo pwogram. Jiskaprezan Ayiti poko, atis yo wè k ap fè sa la, nou poko gen yon kote pou nou fè yon bèl festival. Nou poko gen yon kote tankou Zenith, nou te ka konstwi de seri kote tankou Zenith, nou te ka gen de seri stad pou nou jwe foutbòl, atis yo te ka fè l avèk lajan yo tou. Men, èske n ap defann kilti ayisyèn? Dayè nou pa bay moun, nou pa ankouraje moun anyen, de anyen, paske nou konnen jèn ki pi bon, ki ka fè yon bagay la, se pa li nou menm nou pwomote, se pa li menm nou menm nou pwodui. Nou oblije sipòte medyokrite. Mezanmi, sispann avèk bagay sa yo. Paske nou konnen se yon pakèt bann ipokrit nou ye, nou p ap defann enterè pèp. Alò pèp la di pa gen kanaval, se fini. Sa vle di, sa pèp la di se sa Bondye di. Paske se pèp la ki gen dwa. Mwen menm, m pa dakò kraze brize a. On fwa yo di pa gen kanaval, mwen m sipòte yo. Mesye fòk nou kite ipokrizi sa. Fòk nou jete sa, mete sa de kote. Paske si nou t ap defann enterè kiltirèl, m rete kwè Sitadèl pa t ap lan eta l ye a. Touris t ap antre plis. Se pa nan ti moman kanaval la pou nou konnen, pou nou di fòk touris antre nan moman kanaval la pou gen kòb. Se chak jou pou touris la dwe antre. Gen peyi, mwen menm kote m ap viv la, mwen menm nan Sen Maten kote m ap viv la, yo pa plante bannann, yo pa plante patat, yo pa gen agrikilti, se sèlman touris ki pote lajan vini. Chak jou touris ap antre, antre soti. Nou menm nou just ap fè bagay yo okazyonèl, se jis nan moman kanaval la nou di pou nou antre kòb, paske touris ap vini manti. Se paske nou konnen nou gen sponsò k ap al finansye nou, k ap ede nou soti epi tou menm kote a pou nou fè kòb aprè sa, pèp la li menm nan mera. Mezanmi, jan yo di a, se kè kontan ki fè bouda gouye, pèp la pa ka fete kanaval, pran plezi l nan grangou. Paske yo di mizik se yon bagay ki ede w chase strès, yon anti-strès, men se pa tout lè. E pa tout lè. Gen de pwoblèm ou konn gen strès w ap travèse, ou pa vle tande mizik, ou pa vle tande kenn moun pale. Se jis pou w tande tèt ou avèk silans ou. Se sèlman sa. Mezanmi, si n ap fè sa pou nou fè, fè sa nou gen pou nou fè. Pa vin fè demagoji chita sou tab fè kwè nou ap sipòte kilti ayisyèn. Gen anpil nan nou la, yon pakèt bann ipokrit nou ye. Alò se pa tout atis ayisyen ki met tèt ansanm pou yo di yo vle kanaval la fèt. But, se yon gwoup de moun ki trè ipokrit yo ye e nou ka idantifye yo kiyès ki renmen Ayiti ak kiyès ki pa renmen Ayiti. Mezanmi, si nou t ap sipòte kilti ayisyèn, m rete kwè gen anpil patrimwàn, sorry, nasyonal ki pa t ap disparèt. Paske si nou t ap sipòte kilti ayisyèn, anpil patrimwàn nasyonal t ap toujou an vi. Jounen jodi a kote nèg mawon, nan figi nou la yo ban nou yon mas labou, yo lage sou chandmas la. Kote madan kolo, nou pa konnen yo. Kote gade gade eta teyat nasyonal, gade de seri sine Senegal, tout sa yo nou pèdi yo. Alò si n t ap sipòte kilti ayisyèn, m rete kwè nou pa t ap rive kote nou ye a o nivo de patrimwàn nasyonal pa t ap disparèt konsa. Bann ipokrit, sispann.